Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, bonjou, bonswa. Mwen vini fè prezantasyon sa a jodi a, aprè 7 fevriye ki sot pase a, pou mwen kapab remonte moral nou. E pou mwen fè sa, mwen pral mete plizyè chapo, mwen pral itilize konesans ke Bondye ban mwen nan domèn sikoloji, antanke yon sikoterapet agreye nan Florid, yon doktè nan konsèy pou maryaj ak fanmi, e m pral mete chapo espirityèl mwen antanke yon pastè, yon disip de Jezi Kris, pitit Bondye pa lafwa. M pral mete chapo istoryen mwen yon fwa ankò pou mwen kapab gade antanke fyè desandan 1804, pou nou kapab gade sa k te pase 1986 e pou ki rezon sa k te pase 1986 la pa pase an 2026. E nou pral fè analiz tou. M pral mete chapo sosyològ. Nou pral fè yon analiz an sosyoloji pou nou kapab konprann reyalite yo. E kesyon ki pi fondamantal, se ki kote nou prale apati de jodi a pou jou k ap vini yo la, pou yo kapab pi bon pou nou menm kòm pèp. Donk, fè yon ti chita, pran pwòp kò nou, tande mwen, ou pral tande bon bagay. 7 fevriye 2026, se pa yon dat òdinè nan listwa Ayiti. Se yon dat memwa, yon dat espwa, yon dat revòlt, yon dat pwomès. Sa fè nou 40 an. An 1986, 7 fevriye te vin tounen yon moman istorik, kote pèp la te pran lari, malgre zam, malgre lapè, malgre san, pou di ase. Anpil moun, tankou mwen menm, avèk ou menm k ap gade m la, te antre nan 7 fevriye 2026 la ak menm atant lan. Men, sa nou konstate, lari yo pa t plen ak moun, pa t gen mouvman masiv, pa t gen chanjman imedya. Sa nou wè de preferans, nou wè yon okipasyon amerikèn avèk sipò san kondisyon yo bay ak premye minis Alix Fils-Aimé, kote ke yo estime Alix Fils-Aimé ki se pwodui CPT a, pi itil yo nan moman sa a ke CPT a te bay Alix la. De se fè, yo dakò ke manda CPT a fini e yo kenbe Alix Fils-Aimé e touswit li kòmanse fè gwo chanjman, li retire minis ekonomi an, mwen kwè se li menm ki ranplase li, sa ka ba li plis manèv pou l gen lajan pou l fè sa l ta renmen fè. Li retire majistra Pòtoprens lan ki lapolis ap chèche kounyela. Donk se sa ki fèt nan 7 fevriye a, kote ke kounyela nou gen yon premye minis ki sanble kapab fè sa l vle, jan l vle, menm lè pèp la pa dakò, depi Lèzetazini, kominote entènasyonal la dakò, donk se sa sèlman l bezwen. Donk nou anba okipasyon. Si w pa t konprann sa, mwen di nou sa jodi a, nou anba okipasyon. Nou soti nan enjerans pou nou antre nan okipasyon. Oke. Kesyon pou nou pa poze, se èske pèp la te fè erè lè yo ret lakay yo, yo pa sòti? An nou wè kesyon sa yo pito. Kisa ki vrèman te pase? Poukisa reyaksyon jenerasyon sa a diferan de reyaksyon jenerasyon 1986 la? Ki efè sa genyen sou moun ki te kwè gon bagay ki t ap fèt menm jan avèk mwen? E sitou, kisa nou dwe fè kounye a pou nou ka avanse vè lavan? Ban mwen fè yon apwòch, yon analiz politik, paske mwen te la an 1986, mwen genyen 56 lane, donk si w retire 40 nan 56, mwen te gen 16 an. Mwen te trè aktif dan lapolitik nan moman sa a, men Jezi Kris potko sant lavi mwen. M te manke mouri pou prezidan Aristide an pansan ke se te lòm ideyal pou le moman ki alè chanje notre peyi. Men malerezman, sa pa t rive. E m di Bondye mèsi li pa t kite m mouri pou li. Lè m ap konstate sa k ap pase kounyela a nan sa ke m te kwè yè. Ban m esplike nou reyalite a. An 1986, te gen yon sèl figi pouvwa, Divalye. Te gen yon sistèm klè pèp la te vize pou te ranvèse. Pèp la te konnen ki moun ki opresè a, lènmi an te vizib. Sa te fè mobilizasyon an te pi senp pou l te akonpli. Donk si Divalye ale, gen espwa. Konprann byen wi sa m ap di nou la. Te gon sèl figi pouvwa. Te gen yon sèl sistèm e yo te konnen ki moun pou yo ranvèse. E Jete Divalye te vle di gen espwa. Men an 2026, genyen sa mwen rele yon konfizyon estriktirèl. An 2026, nou pa genyen yon sèl chèf. Nou pa genyen yon sèl rejim, nou gen plizyè sant pouvwa. Nou gen pouvwa politik, pouvwa ekonomik, pouvwa gang, pouvwa entènasyonal. An 1986, ban m fè yon ti retounen nan 1986, si w te gade, w ap gade tout enstitisyon peyi a te dakò ke fòk Divalye ale. Legliz, vodouyizan, kominote entènasyonal la, yo tout moun te dakò pou Divalye ale. Donk sa vin fè ke w wè legliz te met fè aksyon pa l, legliz katolik sitou. Nou wè politik la te yon politik ki pa te nan konfizyon, ou te konnen kiyès pou swiv, Sylvio Claude, Dejoie, e lòt, anpil lòt moun ou te konnen klèman. M te kapab di Kaplim, dèfen, m bliye non dam nan, jounalis la wi. Ayayay. A bon, m bliye non li, si m sonje non li, m a tounen ladan l. Donk, an 2026, nou genyen okipasyon san figi, ok? Pandan ke an 1986, kominote entènasyonal la, patikilyèman Lèzetazini, te dakò pou mouvman 1986 la te fèt paske yo te sipòte ranvèse Divalye pou yo te ka ba nou sa nou gen la. Donk, gen zam toupatou. Donk, pèp la ap mande, si mwen pran lari a, ki moun mwen pral retire? E kisa k ap vini aprè? Donk, kounye a, kisa w vin twouve w? Ou vin gen ensekirite plis konfizyon politik egal avèk paralizasyon. E pèp la vin twouve l nan yon sitiyasyon ki difisil. Nan dezyèm pwen an, se analiz sosyal. Pèp la vin genyen yon fatig sosyal, pèp la pa kapab sosyalize l akoz de ensekirite, pèp la twomatize, e li vin twouve l nan yon sitiyasyon de siviv. Yon pèp ki fatige mantalman, sosyalman, depi plis pase 40 lane, sa afekte yo sikolojikman. Donk, ou gen eleksyon pase, anyen pa chanje. Manifestasyon fèt, represyon vini, gaz e ot. Chèf chanje, sistèm nan rete. Sa kreye yon mantalite nan mitan pèp la, nan domèn sikolojik. Alò, m pral antre nan domèn sikolojik la. Nou te eseye twòp fwa, anyen pa fèt. Akwabon pou nou eseye ankò? M bezwen pou nou konprann reyalite sa k ap pase la. Sa vin fè ke kounye la, olye pou pèp la gen rezistans, pèp la vin ap viv nan yon eta de siviv. Jodi a, anpil moun p ap viv nan peyi a. Yo ap siviv. Y ap poze tèt yo kesyon, kijan pou m jwenn manje? Kijan pou evite bal? Kijan pou sove pitit mwen? Lè siviv pran plas vizyon, lavi vini pi enpòtan pase batay. An nou fè analiz sikolojik. Nan analiz sikolojik, m pral pataje avèk nou yon chema an sikoloji ki rele Cognitive Behavioral Therapy an anglè. M kwè se kognisyon konpòtemantal. Terapi kognisyon konpòtemantal. Cognitivo, ban m di l konsa, cognitivo teyori konpòtemantal. Kisa sa vle di? Premyèman, ou gen sa yo rele w panse otomatik. Lè moun wè, yo tande, yo gen panse otomatik. Lè pèp la wè ke l nan ensekirite pandan plizyè ane, epi l wè blan an la, blan ameriken yo la, li wè cha ap vini, nan tèt pa l, m pa gen enterè sòti m al chèche sekirite, paske gen posiblite pou mwen jwenn sekirite atravè moun sa yo ki la kounye la. Donk sa yo rele w panse otomatik. Moun gade nouvèl, yo tande gang yo pi fò, zam yo toupatou, lidè yo trayi, entènasyonal la kontwole. Donk panse otomatik ki vini nan tèt yo se anyen p ap chanje. Donk gen posibilite pou mwen jwenn chanjman atravè okipasyon amerikèn nan pou retire gang yo paske sanble misyon yo fini. Dezyèm bagay, lè panse otomatik la fin rive, li pwodui sa ki rele kwayans, kwayans fòme. Lè panse sa yo repete souvan, Espwa vin fèb. Kouraj diminye. Konfyans disparèt. Donk, konfyans, mwen pa gen pouvwa. Mwen pa ka konte sou pyès moun. Ban m degaje m pou m siviv. Alò, se chema sikolojik la m ap ba nou la. Donk, ou soti nan panse otomatik pou antre nan kwayans, panse otomatik la pwodui kwayans, e kwayans lan kounye la, li vin pwodui aksyon. Donk, konsekans sou aksyon. So, kisa k vin rive kounye la? Moun yo rete lakay yo. Yo gade olye yo aji. Yo kritike olye yo òganize. Yo dekouraje. Se pa paske yo pa renmen peyi a, men se paske lespri yo blese. Li enpòtan pou nou konprann aspè sosyal, aspè sikolojik sa k ap pase la. An nou gade diferans ki genyen ant Pòtoprens avèk vil andeyò yo, vil pwovens yo. De reyalite diferan. Gen moun ki te kapab di, Pòtoprens gen gang ame, yo kontwole tèritwa, lapèrèz imedya, ris lanmò dirèk. Donk pou anpil moun nan kapital la, sòti se mouri. Ok? Sòti se mouri. Andeyò yo, ou gen mwens gang, men gon lòt bagay pou nou reyalize tou, ou genyen plis izolasyon, mwens enfòmasyon klè, pa gen estrikti mobilizasyon. Donk anpil moun andeyò, nou pa konnen ki plan an. Nou pa vle mouri pou konfizyon. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Donk pou moun Pòtoprens yo, gang ame, kontwòl tèritwa, lapèrèz imedya, ris lanmò dirèk. Donk pou anpil moun nan kapital la, sòti vle di mouri. Yo di m pa prè pou m mouri pou sa. E moun andeyò yo, ou pa gen anpil gang, men gen plis izolasyon. Yo izole de kapital la, sa vin fè ke yo gen mwens enfòmasyon klè, yo pa gen estrikti mobilizasyon, anpil moun andeyò kounye la di, o, nou pa konnen ki plan. Donk, nou pa oblije sòti pou n mouri pou konfizyon. Donk, silans pa toujou vle di apwobasyon. Li souvan vle di mank direksyon. An nou fè analiz espirityèl. Lafwa san aksyon. Bib la di klè, lafwa san zèv mouri. Men gen yon lòt verite tou nou dwe pataje. Zèv san direksyon mouri tou. Nou te priye, nou te pale, nou te espere. Men èske nou te edike pèp la? Èske nou te prepare estrikti? Èske nou te bati lidèchip? Èske legliz la te fonksyone jan Jezi Kris vle pou l fonksyone olye l ap fè politik? Bondye pa kont aksyon, men Bondye pa beni dezòd. M te toujou di nou ke delivrans se pa yon aza, se verite, repantans, aksyon, jistis. Se sa k bay, sa k bay delivrans. Ok, an nou avanse pi devan nan analiz la. Men èske nou konprann? So ou genyen apwòch istorik la, te gen yon sèl pouvwa an 1986, e an 2026, ou gen plizyè pouvwa. Pouvwa politik, pouvwa ekonomik, pouvwa gang, pouvwa entènasyonal la. Donk, ou pa gen yon sib klè. Trayizon, lidè politik, e otre. Nou gen apwòch sosyal la, pèp la fatige sosyalman. E lè y ap gade mouvman k ap fèt, cha k ap vini, bato bò lanmè, e ot, epi y ap lage dwòn nan bagay, yo di, o, ebyen, si pral gen sekirite, nou pa oblije kounye la nou menm al soti pou nou gen sekirite, nou pa oblije al mouri, ann gade pou nou wè kijan yo pral ba nou sekirite a, nou pa oblije soti pou n al mouri. Donk, sa k ap pase la, prezans bato yo, sipò Lèzetazini avèk an fizeme, aparèy k ap antre yo, bay pèp la yon espwa ki fè l kwè ke li kapab jwenn sekirite atravè moun sa yo. Donk, m pa oblije al riske lavi m pou bay tèt mwen sekirite. Aspè sikolojik la, sa nou tande, sa nou wè, sa nou tande, li pwodui panse otomatik, panse otomatik yo vin tounen kwayans, kwayans lan vin tounen aksyon. Donk, si panse otomatik yo ewone, enben, kwayans lan ap ewone, aksyon yo pa prale nan direksyon ke li ta sipoze ale a. Mentenan, kisa kèk moun ki t ap tann ka santi nan moman sa sikolojikman? Alò, m ap fè yon ti terapi avèk nou, paske Bondye rele m nan domèn nan. Ok, Bondye rele m nan domèn nan. Men anvan m antre nan kisa n ta dwe fè, ban m kontinye, ban m kontinye, paske bagay la monte nan tèt mwen, m pa vle m al twòp bagay alafwa. Ok, men sa w ka espere ki rive w, ou menm k ap gade m la, ki menm jan avèk mwen, kwè ke gen yon bagay ki te dwe fèt 7 fevriye. Nimewo 1, fristrasyon. Se yon reyaksyon ki nòmal sikolojikman. Ou ka fristre. Li nòmal. Mwen vle nòmalize reyaksyon w genyen kounye la. Ok? E kòmsi m wè w se yon kliyan pou mwen nan ofis mwen, m ap pale ansanm avèk ou. Li nòmal, lè w te gen yon atant, atant la pa rive, pou genyen fristrasyon. Dezyèmman, li nòmal pou dezapwente. Li nòmal. Twazyèmman, ou ka fache ak pèp la. Ou ka fache ak pèp la. Katriyèmman, ou ka fache ak lidè ke w te panse ki t ap fè yon bagay. Ou ka fache ak lidè yo tou. Ou ka fache avèk Lèzetazini, kominote entènasyonal la. Ou ka dekouraje menm. Men kesyon an, èske nou pral blame pèp la oswa n ap konprann reyalite a? Donk, youn nan reyaksyon ke w ka genyen se blam. Ou sonje lè Satan rantre nan lavi Adan e Èv, premyè reyaksyon yo, tout moun deresponsabilize tèt yo, epi youn ap blame lòt. Fanm nan di se pa mwen, Adan di se pa mwen. Donk se kòmsi nan di se Bondye ki responsab sa k rive a. Se Bondye ki pa t vle fè sa l ta sipoze fè ki fè yo te tonbe. Donk Adan di se fanm nan, sa vle di si Bondye pa t ba l fanm nan, donk le jeu de blâme se yon reyaksyon nòmal lè yon bagay pa rive. Men tande byen sa m pral di w. Si nou rete nan eta sa, sitou nan domèn blam, nou ka rete nan le jeu de blâme, blam kraze sa ki rete. Nou tande? Blam nan ap kraze sa k rete a e nou p ap genyen fòs pou nou avanse vè lavan. Men si blam nan ap kraze sa ki rete a, konpreyansyon bati sa k ap vini. Donk sa m ta renmen pou nou konprann, se sa fè m pataje enfòmasyon sa ansanm avèk nou, pou n kapab gen yon konpreyansyon de reyalite yo. Sou kisa k ap vini. Donk kisa nou dwe fè pou n pa rantre nan 40 lane sa a menm jan sa te fèt an 1986 a jodi a? Sa n dwe fè, nou bezwen konprann chemen pou lavni. Premye moun ki m ap abòde se legliz. Legliz la dwe retounen vin jwenn Jezi. Legliz la twòp nan zafè lwayote avèk denominasyon. Legliz la twòp nan lwayote ak krisyanis ki melanje avèk oksidan pou akonpli objektif yo. Levanjil yo pote ba nou an Ayiti, se yon levanjil ki fragmante, yon levanjil ki melanje, li pa yon levanjil ki soti dirèkteman nan Jezi Kris ak apot yo ke lafwa nou dwe bati sou li. Donk legliz la dwe tounen vin jwenn Jezi Kris. Legliz la pa dwe ap fonksyone pa ideyoloji, li pa dwe ap fonksyone pa alyans sekrè oubyen pa manipilasyon espirityèl, men legliz la dwe yon sant de disiplin, verite, jistis ak lanmou pou briye nan peyi a, pou sèl peyi a. Nou pa kapab kontinye ap fè legliz kòm yon plas pou nou priye, pou nou chante, pou nou danse, epi n al lakay nou, pandan ke otou de nou moun ap mouri grangou. Se pa konsa Jezi Kris te sèvi. Jezi Kris pa t rete nan yon ti andwa, li te mache de lye an lye, l ap di verite, l ap defann lajistis, l ap defann moun ki pòv yo, l ap defann moun ki fèb yo, epi l ap montre lanmou, l ap geri moun, l ap sèvi moun, epi l transfòme lemonn. Fòk nou tounen vè Jezi. Dezyèm bagay, fòk nou edike pèp la. Edikasyon sivik, edikasyon politik, edikasyon sikolojik, edikasyon espirityèl. Yon pèp ki konprann, li p ap fasil pou yo manipile l. Twazyèmman, sèvi pèp la. Si pèp la grangou, li nan yon eta de siviv, fòk nou sèvi pèp la tankou Jezi Kris, ba yo manje, ba yo swen, ba yo konsèy, ba yo prezans nou. Lidèchip ki pa sèvi, pa ka mande pou pèp fè sakrifis pou li. Katriyèmman, nou bezwen estrikti ak òganizasyon. Nou bezwen plan klè, lidè responsab, kominikasyon onèt, direksyon a lon tèm. Revòlt san estrikti se bri. Chanjman bezwen fondasyon. An konklizyon, 7 fevriye 2026, li pa t yon echèk, li te pito yon revelasyon. E si 7 fevriye ba nou enfòmasyon, enfòmasyon sa yo, nou kapab transfòme yo an revelasyon. Kòman w transfòme enfòmasyon an revelasyon? Se lè w ap viv kounye a selon sa ki ekri. Bondye poko fini avèk nou. Nou bezwen fè yon fwa nan Bondye ki gen aksyon pou pwodui rezilta ke nou ta swete a. 7 fevriye 2026 pa yon echèk, li te yon revelasyon. Li montre nou, nou pa kapab kontinye menm fason an. Nou pa kapab konte sou emosyon sèlman, nou pa ka separe lafwa ak responsabilite. Si jenerasyon 1986 la te revòlte, jenerasyon 2026 la dwe yon jenerasyon k ap rekonstwi. Bondye pa fini avèk Ayiti, men Ayiti bezwen verite, matirite, inite, aksyon ki gen sajès ladan l. Tan ap vini kote pèp la p ap sèlman leve kanpe, men li pral kanpe solid si nou fè sa mwen mande pou nou fè a. Legliz tounen vin jwenn Jezi. Antanke limyè ak sèl lemonn, patikilyèman peyi nou, nou bay pèp la disiplin, verite, jistis, lanmou, sèvis. Dezyèmman, nou edike pèp la, edikasyon sivik, edikasyon politik, edikasyon sikolojik, edikasyon espirityèl. Yon pèp ki konprann, yo p ap fasil pou yo manipile l. E fòk nou sèvi pèp la. Bay pèp la manje. Pran swen pèp la. Bay pèp la konsèy, bay pèp la prezans nou. Paske lidèchip ki pa sèvi, pa gen moun ki pral fè sakrifis pou yon lidèchip konsa. E nou bezwen estrikti ak òganizasyon. Se ma konpreyansyon de sa ki pase a. Donk, rete mobilize. Nou nan yon moman de rezistans kounye la. Nou nan yon moman pou nou pran revelasyon sa yo ke nou genyen an e aplike sa ke mwen di yo avèk sa ou menm ou pral ajoute nan kòmantè a, epi batay la ap kontinye. Make nan kòmantè a, batay la ap kontinye avèk lòt estrateji baze sou revelasyon ke nou genyen an. Ok? A la pwochèn, anpil lanmou pou nou menm. Kenbe fèm, viktwa se pou nou menm. Pa gen peyi san pèp. Yo gen dwa rete sou pouvwa a, Se vre. Fils-Aimé gen dwa pran pouvwa avèk kominote entènasyonal la, men dirije pèp la se yon lòt demach. Se yon lòt demach. A la pwochèn, mèsi bokou.